Se pa bèl li bèl, li gou tou. Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou anfòm, Vay Cuisine ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. N ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou abòne, ki toujou like, ki toujou pataje videyo nou yo. Si ou poko fè sa, al fè sa kounya. Ann ale nan videyo a. Mes amours, jan nou kapab wè a, jodi a mwen pote yon ti ji pou nou, ok. Se pou la premyè fwa ke m ap fè ji sou paj la. Ji ke m pote an, se yon ti ji manyòk. Ok, ji pou bay bon fòs, bon enèji mes amours. Se pa yon ji mwen tèlman bre ke sa, paske li fè moun gwo rapid. Ok, lè m di nou rapid lan, rapid, rapid. Mwen menm m pa nan nivo, m pa bezwen gwo a. M p ap ba nou manti, m pa bezwen gwo a. Kòm mwen wè bebe a, cheri a, ap moute desann, ou konprann? Mwen di, ban m fè ji manyòk la kite pou li. Ok? Mwen fè l on fwa nan mwa. Kisa n ap fè? N ap ouvè fou nou, n ap pran yon chodyè, yon bagay nou konn bouyi bagay sa yo, ok? Sitou bagay pou nou fè kafe, chokola. N ap mete dlo ladan, n ap mete manyòk la, n ap mete kantite ke nou vle. Apre sa, mes amours, n ap mete l bouyi avèk yon ti kanèl. Lè nou fin, lè li fin bouyi mes amours, byen bouyi, depi manyòk lan kwit, w ap gentan wè l kwit. N ap pran po blendè nou mes amours, n ap mete manyòk lan. Ok, n ap mete manyòk la ladan, n ap etire kanèl lan. N ap wè gen kèk kanèl ki te tonbe pandan m ap mete l lan. Mwen te mete chou, mwen etire tout kanèl yo nèt mes amours, pou l pa blende avèk kanèl la. Ji sa tèlman santi bon, li tèlman gou mes amours. M pa bwè anpil non, m bwè on vè. M p ap ba nou manti, m bwè on vè. La a, m ap mete manyòk yo mes amours. Mwen menm, men ki jan m fè ji a. Menm si w pa fè l konsa, m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Men se konsa ke mwen menm mwen fè l. Mwen mete esans vani ladan li. Mwen mete, m pa mete anpil esans. Sa pral depan de kantite ji w ap fè a. Mwen m pa t fè yon kantite egzajere ke sa, ok? Mwen mete yon ti kiyè esans, mwen mete yon ti pousyè sèl ladan mes amours. Apre sa, mwen mete yon boutèy lèt. Ok, yon, si m ka di yon boutèy. Wè, boutèy pa estil boutèy yo konn vann Brezil yo mes amours. M mete yon boutèy lèt ladan li, ok. Apre sa, mwen mete yon gwo gwo tas sik ladan l. Pou ki rezon? Se paske mwen pral mete glas ladan l mes amours. Mwen mete yon bon kantite sik. Paske imedyatman ou konnen glas pral fonn nan ji an, li pral manke sik. Mwen mete yon bon ti valè, m pa bezwen apre mete sik ladan l. Ou menm ki pa bwè anpil sik, ou pa vle ji w twò dous ke sa tou, li pa tèlman dous egzajere, ok? Ou kapab mete kantite sik ou vle a, ok? Mwen jis montre nou kòman mwen menm mwen fè ji manyòk lakay mwen. Apre sa, mes amours, nou mete yon grenn fig. Sa pral depan de kantite w ta fè a, ou te ka mete 2 grenn fig. Gen moun ki pa mete fig ditou ladan l, ok? Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la men ki toujou ap gade ti videyo nou yo, kisa w ap tann? Si w renmen vibe kizin, ou renmen resèt nou yo, ou renmen ti konsèy nou yo, vini, vin fè pati de fanmi an, n ap kontan resevwa w. E n ap voye yon kokennchenn remèsiman bay tout ansyen abòne nou yo ki toujou like, ki toujou pataje videyo nou yo, san nou pa genyen vibe kizin. Byenveni avèk tout nouvo abòne nou yo. Mes amours, bienvenue nan Team Vibe Cuisine. Jan m toujou di nou an, depi nou nan Team Vibe Cuisine, n ap aprann yon nouvo pla kanmenm. Gen yon konsèy k ap rive sou nou. Bienvenue mes amours. Mes amours, lè nou fin mete tout engredyan yo nèt, nou pral blende, ok? La m ajoute ti kiyè esans lan, apre sa se blende. Nou gentan blende mes amours, mwen mete po mwen, n ap vide ji nou byen près, byen gou. Ji sa vrèman gou. Imajine nou ji sa avèk lèt, on lèt Ayiti. Franchman, lèt Ayiti yo tèlman manke m, anfen. Anfen! Men mes amours, n ap pran l jan l ye a. Ok se pa bèl li bèl li gou tou men ji an mes amours ale fèl pou boubout lan ale fèl pou ti mennaj la ale fèl pou ti mari a ale fèl pou moun ki nan viw lan ok pou feblès pa touyel lè nou wè nèg la ap moute desann son ji konsa poun vide nan kòlèt li ok pou nou pran swen moun ki nan vi nou an, paske li menm li pran swen nou tou. Mes amours, mwen espere ke nou te renmen ti videyo a. Pa bliye kite yon like, kite yon ti kòmantè, epi pataje videyo a, mes amours. N ap tounen avèk yon lòt ti videyo pou ou. Se te Vay Cuisine ki te nan kwizin nan. Ciao, bye bye, à la prochaine. Vay Cuisine.